Bonjour, bonsoir YouTube, non m se Maya Chérie pou moun k ap gad videyo sa pou la premyè fwa. So, m vini la jodi a pou m reponn yon ti kesyon byen rapid ke yon moun poze m sou Instagram. M pa t ka atann pou m reponn kesyon sa. M ap fè nou konnen tou sa k fè m pa lage videyo paske m pa vle, ki pa bon ditou. M ta sipoze lage videyo but pou yon rezon pou yon lòt, ti inosan ap gade m la byen gade li renmen enèji m konnen deja sou sa. So se sa k fè m fè videyo la pou mwen. Men kounye a ban m toujou chante yon ti chante, ou ban m fè ti bak pou n ka wè m byen. Bonjou, bonswa. Bonjou, bonjou, bonswa. Lè m di bonjou, n ap di bonswa. Bonjou. Lè m di bonswa, n ap di bonjou. Bonswa, bonjou. Kè m kontan paske ti inosan kanpe ap gade m. Vin di ay non. Bon, pa sa menm. Li just pa vle, ok, vini. M pa gen mekòp nan figi m, m pa prete twòp. Ok, so ti inosan pral chèche bagay pou l manje la, so w konnen. Non, ou sou envite m pa kouri pouse m deyò konsa. Oh, w ap fon ti rete rete. Non, m ale. Yeah, fò m ale a lè pa m, ou pa ka pete m deyò. Ti inosan ap touye m. Ban m di nou byen. Gon moun ki poze m kesyon. Hein? Ap kouri al lakay la m ap tounen. E pa ale non. Ban m di nou, so, gen yon ti dam ki poze m yon kesyon, li di m konsa, oh, li renmen yon ti gason. Kot telefòn mwen an? Kote l? M sonje kesyon an. Li di m li renmen yon ti gason, li renmen yon ti gason, but ti gason an pa ba l tan, ti gason an ap fè l pase mizè, but li toujou renmen l, kisa pou l fè nan ka sa? L ap fè w pè. Ban m di nou byen, m konnen m la, m di nou konsa, m pa la pou m kraze relasyon moun, m pa la pou m fè moun pa santi yo pa byen, but ban m di nou, gen de kesyon nou poze m, mezanmi, m oblije reponn jan m ta sipoze. Si w avèk yon moun l ap fè w pase mizè, ou pa alèz ak moun nan, this and that, blablabla, so, Si yon moun ap fè w pa santi w byen, ou pa, moun nan fè w pa santi w byen, ou menm ou still renmen w, ou just gon lanmou. E sa m toujou di w renmen moun nan, ou renmen moun nan ou rayi tèt ou because si yon moun ap pede fè w pase mizè, m ka konprann ou gon lanmou pou moun nan but manyè ouvri je w, moun nan pa vle w so rrr mache soti. Konn sa m vle di w la, ale la pa plas ou. Gen de moun ki gen defo, sa son lòt bagay. Gen moun ki gon defo, ou pa ka sipòte l, but dèfwa li bon moun nan pa renmen l, pa renmen w, li just gon defo lakay li, si w ka sipòte l ret avè l. But si moun nan gon defo, li gen ou wè moun nan ap act like li pa bezwen w. On moun ki toujou bezwen w ap toujou tcheke sou w, toujou ekri w. M pa renmen moun k ap vin pran stil, oh, travay fè m pa ka ekri w m nan, rrrr, tout sa yo se pale anpil. Moun ki renmen w l ap ba w tan l, l ap ekri, l ap bagay. Menm ke se yon moun k ap cheat sou w, l gen lòt mennaj, but depi l vle w gon bagay lakay ou l renmen ki priyorite l, L ap toujou ekri w, l ap toujou tcheke sou ou, toujou bezwen wè w, toujou. But depi moun nan ap fè stil wè ou ap fòse l, gon bagay ki manke, chèche mete l la, si l pa ka mete l la, ale, ou pa konprann sa m di w, pa gen tan sa yo ankò. So gen de kesyon nou poze m byen anvi kòmsi ta bezwen fè yon ti poze ak kesyon but m pa kapab paske kesyon an just stupid, like, no. M ap di w straight no, because sa pa bon, li pa bon ditou, ditou. M ap fè nou konnen kounya pou kounya mwen New Jersey, mwen New Jersey paske m ap jwe pli ta avèk Sifrael wè monchè. N ap gen yon bèl spektak k ap fèt nan I think 581 Main Street North, Main Street Spring Valley. N ap jwe nan Spring Valley pita. So, Video sa m ka menm lage l pita oubyen talè because m ka nou ka pa menm gen chans lage l. M ap di nou eskize tou paske m pa janm lage video e m te just lage video sa pou m fè nou konnen mwen la, m pa gen, m just fon ti I don't know why m santi m dekonekte but m pa konnen but m la m ap toujou, m swete m toujou fè ti video pou nou de tanzantan. Sitou gen anpil moun kap ekrim yo dim yo vle story time kòmsi lè map bay story yo bay sa oh pa gen pwoblèm plen story m gad si m gon ti story m te ka ba nou quick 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 ok map tou fè nou konnen pou kounye a like I feel like m bezwen tan pou tèt mwen I don't know why but m bezwen tan pou tèt mwen M fokis sou tèt mwen, m pa bezwen okenn moun, m just fokis sou tèt mwen, map fè afè m, bagay sa yo and I don't know, like, I don't know, m gen sipriz pou nou tou, so m ap fè nou konnen nan jou k ap vini yo. Konn sa m di w lan so yeah. And, gon bagay yo konn di de laj moun, m ap poze nou kesyon sa pou si e vre, because dèfwa moun ap di konsa, oh, m ap fè nou konnen sa se malèt rad mwen. Mwen se New Jersey, men m pa lakay mwen, so hold up. And, m ap fè nou konnen tou, dèfwa gen moun k ap di konsa, oh, Dèfwa lè w nan laj ventèn ou pa konnen sa pou fè egzakteman, bagay sa yo kòmsi de bagay relasyon ou pa konn sa pou I don't know si se vre but m kind of se vre because ou pa ou pa gon chwa ou pa konnen ki sa w ta fè kou di Samuel nou pa konn ki chwa n ta chwazi so dèfwa e sa k rive nou and e se sa m gon zanmi m ki ban m yon konsèy m swete. mwen jije l bon e m vle pataje l avè nou. M di l kòman ou konprann ou jèn fi, plen moun k ap pale avè w, ou pa konn sa w ta chwazi, ou plen moun w ap pale avè l. Li di sa s on no no. Pa pede pale avèk plizyè moun, lè konsa w ap konn sa w ap fè. M di l gade tout, gade kisa yo genyen de bon, kisa yo genyen de defo, gade avèk kiyès ou ka get along, you know, gade avèk kiyès ou ka plis match. Kounye a kòmanse redwi ladan yo. Pa kòmsi ap ouvri yon konvèsasyon pou kenbe tout pou ap pale avè yo, ba yo espwa, bagay sa yo. Just redwi yo de tanzantan e moun mete moun nan klè pou di men tèl rezon, tèl rezon, m wè nou pa ka ansanm, nou pa ka get along, so nou pa ka ansanm. And n ap ka zanmi, n ap ka toujou pale, bay si w pa vle tou bye bye, because m pa pral, you know, fè yon bagay demen pou m pa santi m byen oubyen bagay sa yo. So, m jije l bon pou kòmanse redwi, redwi, li di m rete a 2 pou m ap pale, apre sa fight avèk 2 a pou m wè kiyès sa oubyen sa, sa oubyen sa pou m ka, e pa kòmsi menm ke w fin fè sa tou avèk moun e kòmsi ou pral tankou avèk Bondye non, non pa gon moun ki pafè, jan m toujou di non, sa vle di at least ou know ou gon ti kredi moun nan ap bagay pou fè kèk kote avèk moun nan, so m te jije sa bon because I was kind of like this, so m ap pale avèk yon pakèt moun like uh nan ki pa bon ditou. Like m ap hey boo bagay sa nan pa bay moun espwa pa bay like uh uh ou pa ka pale a yon moun pa fè sa. M jije l bon si nou menm medam n ap fè sa rrk koupe sa. Vini atè poze w fè sa w ap fè a pran tan w because li better like this and yeah and m ap fè nou konnen tou. M pa ka tann m al lakay mwen. Yep. E paske m pa lakay mwen plis tou ki fè m pa fè video because yeah lè m soti m avè moun, n ap fè barbecue, nou gen fun kòmsi m pa e mwen menm ki pral nan kenbe kamera fè video e m ta sipoze ou konprann but m santi m like uh e m te pèdi jan m te di m te pèdi chaje laptop mwen e kòmsi m like oh my God it's like oh my God you know oh m anvi fè video but m pa gen laptop la pou m upload video yo bagay sa m like ok kounya m achte l so m ka fè video kounya. M achte m achte chajè la depi avan yè wè jodi a m resi fon video so m fon gwo efò so m ap fè nou konnen tou let me see really ok m ap fè nou konnen tou ke kounya m pa konprann anyen m ap fè nou konnen m ap di nou tout sa k nan tèt mwen la m pa kè m just pale m vin pale because mwen menm poukò m pa konnen poukisa m ta pral vin di nan video a but m te gentan konnen kesyon sa yo te bezwen m te bezwen reponn li. So map fè nou konnen tou kounya m pa konnen si se sèlman konsa kounya medam yo yo pa kanpe kòmsi yo kanpe sou gen plizyè mennaj and mesye yo pa kòmsi fon jan pou pou jere sa paske pou mwen gason lontan yo tankou nan laj granmoun yo te gen plis afeksyon atansyon because gason kounya pa gen afeksyon lakay yo ditou ou ka gon mennaj ou dil Men men rale pye w pou ou li pa vle oubyen fè masaj pou ou li pa konn fè e menm yo menm yo vle sa yo you know kòmsi like yeah gen de bagay tou timoun nou dwe kale je n sou yo medam yo kòmsi pa kite gason fè nou nenpòt bagay and e pa kòmsi pou fè maledve m pa renmen moun ap di mo ap fè maledve but pale pou moun nan wè w gen nanm pa pran pòz egare w m rayi moun ki kite lanmou fè pa gen anyen k spesyal moun nan yon moun menm jan avè w li ye li ka ok li bèl ti gason oubyen l bèl fanm bon sa pa vle di poutèt sa pou wap kite l pase w nan rizib pou sa non nou se menm chè imen ou bèl pase m ou gen afè paw thank you and dèfwa moun nan pa mezi pye w cheri gon moun ou pa gen nan w se pral anmède kò so bye and map fè nou konnen tou m kraze vit telefòn mwen an m gad si nap wè l byen gade l la. Li kraze so fòm al chanje telefòn nan menm e pa menm vit la. Li kraze depi lè fèt mwen. Depi 6 juin. Fòm fè sa and 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43. Ok, m ap fè nou konnen ke tout kontwòl ou wè m ap fè a, e pou nou m ap fè l but m poko ka di nou gen sipriz. Ou konprann sa m di w la? M renmen nou anpil, m pa ka tann pou m ap li kòmantè nou yo la because menm mwen menm m pa vrèman konnen sa m ap fè la. Ok, m ap fè nou konnen pou mwa jiyè a m p ap jwe ankenn kote, pou mwa dout m konn ap jwe Boston. Ou menm ki Boston ap gen chans wè. Mare live wap vin fè yo banm stupid la Bondye beni nou tout ou konprann sa m di w la nap gen chans wè fè foto paske m fè foto avèk yon pakèt moun like humm lè fini m te gen sa pou m di nou tou being a pro famous person m te m pat panse l te dat difisil li pa fasil ditou tankou m t al nan gradyasyon kouzin mwen an yè non avan yè oh my God I'm crazy m t al nan gradyasyon kouzin mwen avan yè mezanmi m pèdi bous mwen e pa vre pandan m pèdi bous la anpil moun ap mande Maya nou ka fè ok m ka dakò nou ka fè video but moun yo pa bezwen konnen ki pwoblèm ou ki pa but e sa m wè ki funny but yo kind of banm fòs tou like yo kwè nan mwen yo bezwen wè m this and that but m like ok yeah. M renmen sa, m enjoy li, you know, sa fè m kontan. Inosan poko ale, ou tande l anlè a, woy! Te konsa, crazy. So m ap fè nou konnen tou, m te lage yon foto m avèk Inosan yè m te kouche sou li and m ap fè oh men Inosan al gade dènye videyo l la bay zo gon dam ki ekri m maten an oh nou sanble yon bèl couple m di couple of friends because nou just zanmi and ti Inosan se bon zanmi m dayè li se frè m m di l li se gran frè m period like period li se gran frè m ou konn yon moun ou tèlman alèz avè l li just gran frè w donk e m dayè ti dezòd lage yon bagay avan l di oh èske fi avèk gason ka zanmi. Of course. Se sèl ayisyen m wè gon mantalite kòman ou pa ka zanmi avèk yon gason. Mwen menm m zanmi avèk Jeffrey just like this. He's my best friend Jeffrey. Patrice li se best friend tout moun panse m renmen avèl but duh. Moun ka zanmi moun. M pa wè ki pwoblèm ki gen nan sa, m ka zanmi yon moun, gade yon koze zanmi stay zanmi. E sak fè m konn dèfwa yon gason ap koze avèm m di pito rete zanmi m paske si n al nan bagay mennaj nou pa pral zanmi, nou pap janm menm jan ankò like never. Paske fi konsa depi w al nan yon relasyon avèl apre sa li pral feel yon jan kòmsi nenpòt bagay ou dwe fè sa lap fè jalouzi nòmalman se paske gen yon lòt bagay ki fèt you know gason yon jan crazy lèl panse l annik fè yon bagay li konsa oh non bitch nou pap zanmi ankò oh brr so yeah kòmsi m di ti dezòd yè fi avèk gason ka byen so se konsa. Ok so se konsa nap mete fen nan videyo sa Pou m di nou ke m te enjoy la avè nou jodi a m te enjoy ti pale sa m renmen nou anpil non m se Ma Ferry ankò ou menm kap gade videyo sa k pou konnen map fè nou konnen abòne nan channel sa kite yon kòmantè pou nou fè m konnen jan nou santi nou you know sa nou vle m fè plis and kòman m di Ok so map fè nou konnen figi a kòmanse ranje nou konnen lèm te sot m wè anpil moun ap di nan bagay la oh Maya ou vin nwa ou vin nwa ok m son moun ki nwa actually but m t ale nan lanmè kounya figi a te tankou yon bagay ki griye m t ale nan pisin paske solèy la jwenn avèk bagay la l t yon ti jan but figi a kòmanse ranje kounya but lèm tounen lakay mwen lap ranje nèt because m pa tèlman soti lèm lakay mwen so pandan fini l ok sa vle di poutèt Po m pou m pa ka soti nan cheri sa pap janm fèt map toujou rete mwen menm po a chanje but m toujou maya m toujou funny like rrrmm so map fè nou konnen se konsa m mete fen nan videyo sa ou menm kap gad videyo sa pou le moman ba yon like abòne nan channel la paske anvan ane sa fini m ta renmen genyen plak youtube la ke map genyen lèm gen 100,000 moun ki abòne nan channel la so. Ki di mieux? Ou menm ki renmen m, kap swiv mwen lontan, envite moun vin abòne nan channel sa paske gen bagay ou wè gen bagay se lap vin pran plezi w fè m fè kè w kontan. So non ankò se Maya Ferre okrr non se Maya Ferre okrr non se se fè makak bye m ale. Mwa.